Si w poko fè l, ou pa reyisi. M pa dwe ri non. Mwen m pa nan kaka. Pa degaje w mèt gason fredi m ap mete kòb. Mwen papa mwen pou manman m ap vin pote w plent lan. Pou manman, pou manman w ap vin pote m plent, sa manman w gen avè w? Manman w la, li de, manman w la popote w pase, pase on ze w ye, kounye a ap vin pote m plent manman, sa manman w fè w? Kounye a la papa m poko menm pale avè w, se de sa w gentan di m, ou di manman m ap tolere m tankou se ze pou m pa fele. Epi e konsa, e konsa manman w ap popote w la, kounye a w ap vin di m w ap pote w plent pou manman w, sa manman w, kisa manman w fè w menm w ap pote m plent pou li a, sa l fè w? Paske mwen m wè la, m wè se kòmsi e prensès ou ye anndan la, kounye a w ap pote m plent pou manman w, kisa l fè w? Papa, ban m esplike w byen, papa. Ou konn sa manman m fè, papa? Manman m gen yon seri de bagay manman m ap di m, m pa renmen sa manman m ap di m yo. Se kòmsi manman m plis renmen Adasa pase m, paske li ba, li di Adasa pou Adasa fè enpe, an pakèt bagay Adasa fè, fè sa l di l fè yo. Kounye a la, poutèt sa mwen menm li di m fè tou, mwen m pa vle fè, papa. Ey! Jenika, wè bagay sa w ap di a sispann avè l. Paske mwen menm, mwen menm mwen la, mwen wè kijan manman w ap trete w. Kounye a la imajine w, pou tann lè manman w soti la, lè w vin di m sa la, kòmsi ou mete, ou vle mete m nan zen avèk manman w, ou vle mete m nan deziyon a manman w la, mwen menm timoun p ap vin mete m nan deziyon avèk madanm mwen la. Kounye a la pou jan Katia ap dorote w la, kounye a la w ap pote m plent, se kòmsi Katia ap maltrete w. Katia ap maltrete w, Jenika m p ap pran sa nan men w non. M p ap pran sa, ou konn bout mwen byen pwòp, ou konnen m p ap pran sa nan men w. Papa, papa ou konnen m konn fè manti? Kon, e pa manti ou fè la? Si w pa fè, si w pa konn fè manti, epi poukisa w fè manti sa a? Manti sa a ou fè la, pou kiyès ki pouse w fè l? Bon papa, si m ta esplike w papa, gen bagay manman m ap fè m la papa, menm moun yo ta bay, menm timoun yo ta bay yo ta moun, yo p ap janm fè, yo p ap janm fè l sa non. Men kisa, kisa moun ka fè w konsa? Moun nan ap konnen manman timoun nan ap voye pwovizyon, l ap voye tout bagay pou l manje, menm li menm tou l ap manje ladan l, li p ap janm aksepte fè timoun nan sa. Pou m byen di w papa, ou pa konnen manman m fè fè kadejak sou mwen papa. Hey! Jenika! Jenika wè bagay cho yo mete a la, se ak yon sèl bagay la, m fout yon sèl kalòt pou fè w bat wi. M fout yon sèl kalòt pou fè w bat wi. Ou pa di madanm mwen fè kadejak sou ou. Nou menm jenn fanm, lè nou jwenn jenn gason al de mouton konsa, konsa nou fè l. Konsa nou fè l kounye a la, ou jwenn jenn gason de mouton kounye a w di madanm mwen fè kadejak sou ou. Madanm mwen fè kadejak sou ou Jenika. Ou wè se pa t yon sèl bagay la, m te choute la, m fout yon sèl kout pye la, m fè w bat Jenika. Jenika, an verite, si m konnen kesyon ap vin pale avè m la, m pa t ko antre la. Jenika, wè si m rete la, si m rete la, m ka choute la. Poutèt sa mwen m deplase, Jenika. M deplase paske mwen menm, mwen menm depi m si madanm mwen fè kadejak mwen, mwen m ka demoute w fasilman, m ka bouye sèvis mwen, m demoute w, tande papa. Frekan. Mesye pou map pale a papam tande kijan papam reponn mwen oh se kòmsi la papam di se mwen kap fè manti manmanm ap byen sèvi avèm oh Bondye ou wè mizèm wi senyè ou wè doulèm ou wè trakam wi papa men yon jou papam ap la la wè e yon jou tou la konprann pouki. Sèvi Bondye se pa bagay. Pa vre? Bagay serye w ap pale la, Jenny. Menm chen an, manman chen an, lè l pran pitit li, li mòde l. Li pa janm mòde l jis nan zo non. Timoun alèkile, lè granmoun ap korije yo, se pi gwo mal ou fè pou yo wi. Kounya poutèt manman w ap pale ansanm avèk ou, ou vin kache la. Tande boul, si m ta esplike w, ou p ap janm kwè m non. Si m pa esplike w, ou p ap janm konprann soufrans mwen. Men kijan bagay la ye. Manman m gen nou de pitit fi a mwen menm avèk Adasa. Kounya la manman m menm. Adasa se yon, lè w fè pitit ou pa fè santiman yo. Adasa se youn mwen m se de. Kounya la si Adasa chwazi pran nèg kite nèg. Kounya la manman m pa ka di m pou m chwazi si m avè mennaj mwen mezanmi menm ke mennaj mwen poko gen kòb menm ke l poko ap ban m kòb. Pou di konsa pou m al fè kòb nan lari a pote ba ou pou m ba w manje. Ay! Kòman pou al fè kòb nan lari a pou t bay Katia manje a? Ay! Se si Katia ta nan nesesite, se Katia ki ta pral fè kòb pou t ba ou pou manje? E pa ou menm, menm lè gen yon pwovèb ki di bourik fè pitit pou do l poze, men e pa nan sans sa non. Oh. Ou wè travay dyab la? Èske w wè travay dyab la? Ou wè kisa dyab la ka fè? Bagay la depase. Kounye a se pou sa ou mete, ou pran lari a? Se kòmsi lè m lakay la m tankou se yon pwazon pou manman m. Menm papa m m esplike sa, papa m pa kwè m paske li di se manman m li ye, manman m p ap fè m bagay sa yo vre, manman m p ap janm asepte fè m yon bagay konsa, m pa timoun ki rete. Oh. E mwen menm, antanke sèvitè Bondye, m pwomèt ou, m ap jwenn a papa w. M pa di manman w non. Paske Katia sa se yon fanm ki eskandalèz anpil. Li pa janm konprann lè moun ap pale ansanm avè l. Men mwen menm m ap jwenn a papa w. Jan m wè papa m ap fè a papa m ka pran lè l bliye atrap ou wi. Pa okipe w. An kounya la pou moun yo pa wont, yo gon jenn demwazèl pare konsa. Mezanmi. Pou se sa yo chwazi fè l kounya ok. Li vin mawon anba raje a la. Gon pakèt jenn gason bò isi a 100 fwa ni lwa. Fanm tankou bourik. Tankou se bourik. Kounya yo jwenn li la, l ap ka reziste avè yo? Ebyen lè kounya la, wè, wè, banm diw cheri, wè, wè, wè nan tan kounya gen yon pakèt timoun ki echwe, e pa fòt timoun yo non. A 100 pousan, si gen 100 pousan timoun, m ka di 80 pousan echwe, se paran yo k koz yo echwe wi. Paske y ap egzije yo fè yon seri de bagay. Yo pa t ko prè pou yo gen pitit, men yo fè pitit. Kounya vin koz kit ti gason, kit ti fi, timoun yo vin gaye nan peyi a. Ebyen tankou jan l esplike a la, manman l se yon fanm ki fè pitit ki pa manman. Anben, ou deja wè se konsa Katia te ye. Ou konprann? Paske kout zantray matènèl la, jan yon manman, yon papa kontan lè pitit li ap byen pase, lè pitit li fè respè l. Mezanmi. Kounya se Katia k ap voye Jenika al nan lari al chèche. Kisa l pral chèche nan lari a? Ebyen paske li wè, li di Adasa sa, Adasa menm asepte, Adasa al fè sa kounya la mwen. Men manman fè pitit li pa fè santiman l, fò l konnen tout nèg pa ka menm jan. Se pa sa k solisyon. Kisa w konte fè? Mwen menm m ap mennen w lakay. Mike, si w mennen m lakay mwen, manman m ap voye dlo sou ou wi.